Mèsi dam la sosyete. E jodi a, m ap montre nou de twa materyèl. M ka di se youn nan materyèl nou panse ke tout dizanè ta bezwen pou yo kòmanse. E yo pa vrèman chè. Yon bwat plim, epi sa ankò, yon kaye desen, yon sketchbook. Epi yon pil kreyon. Medam yo nan staff la, yo gen gou, hein. M pa ka tann kilè, m pa ka tann pou m kòmanse fè desen la. E si toutfwa ou pa gen plim, ou ka toujou sèvi avèk plim nwa Paper Mate yo. Men, lè w ap fè desen, asire w ke plim nan seche anvan w al pase gòm nan sou li, sinon ou p ap renmen efè a. Donk, jan w wè l la, pou kòmanse avèk kreyativite, kòmanse eksplore, ou pa bezwen depanse anpil kòb. Yon kaye avèk de twa kreyon, se tout sa w bezwen. Randevou dimanch.